Jòb 11, vèsè premye. Lè sa a, Sof, moun Nayama, pran lapawòl, li di konsa: Atò, pèsòn p ap reponn wo palado sa a. Pale anpil pa ka bay moun rezon pa konprann, pale anpil ou a pa enpoze moun louvri bouch yo reponn ou, paske w ap pase moun nan betiz la atò, yo pa ka fè w wont ou pretan sa ou di a se verite pou ou. Se sa papa m pa ka konprann nan. Si papa m te li labib, li t ap jwenn anpil bagay, anpil, anpil bagay ki t ap konn kòman pou l aji avè m. Papa m ap viv, ap aji ansanm avè m yon fason ke m pa konprann ditou, ditou, ditou. Papa m tolere Mifaela fè sa l vle. O Senyè! Se pitit ou m ye, pa kite m wont, pa kite m wont Senyè, ede m nan ka sa, paske papa m di m l ap mete m deyò, papa m se yon moun ki pa konprann anyen, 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 Senyè, pa kite papa m mete m deyò non, si l mete m deyò, kisa m pral fè, m pa gen kote pou m ale, tanpri Jezi, pa kite papa m mete m deyò, oh! Senyè, m gen konfyans nan ou. Mwen konte sou ou, ou p ap kite m wont. O Senyè, tanpri Senyè, pa kite m wont, pa kite m wont Senyè, pa kite m pèdi batay paske m gen konfyans nan ou. Ah, pwoblèm. Papa m t ap ban m pwoblèm lakay la. Pwoblèm? Li pa vle m pran Mifaela menm sa k ap ban m pwoblèm lakay la se yon lòt bagay. An ki fason Mifaela ba w pwoblèm konsa, nan sans èske w santi w tris, nan sans m pa konprann byen sa? Non, ou konnen se papa m ye deja, papa m m pa ka derespekte l lè l fè pakèt palanpil yo, m oblije sòti, m kite lakay la m vin pran ti van lapli. Bon, ou deja konnen se papa l ye. Tout sa l di w, ou ta sipoze obeyi avè l, men yon sèl bagay ou konnen. L p ap janm ba w konsèy jis pou w ta dezobeyi a la lwa tou, ou konprann mwen, avèk lapawòl Bondye. Non, m pa dezobeyi, non, m pa dezobeyi. Tout sa l di m konnen li menm m p ap ka sa li li m p ap ka obeyi l vre. Paske mwen renmen Bondye anpil, m kote Bondye pran m, m pa wè se mwen menm ki pral kite, pou m wè se mwen menm ki pral kite travay Bondye pou mwen pral fè yon lòt travay. Non, sa li li m ap oblije dezobeyi papa m. Li mèt mete m deyò, m p ap ka, m p ap ka, m p ap ka fè sa. Paske kote Bondye pran m, pou kote m vin ye jounen jodi a, m p ap ka fè sa. Bon, nan sans sa a, m p ap pèdi w. M dakò avè w. Men malgre mwen an tristès, men sa n te pale a, sa m te di w lan, pa janm panse avèk sa menm? M ap panse pou ou, wi, m ap panse pou ou. Se vre? Dakò, wi, m ap panse. Bon, se fè m fè kè m kontan anpil, wi. Wi. Se vre? O Jezi! Sa koz m te toujou di fò m gen konfyans nan Bondye, m kwè kanmenm depi m gen konfyans nan Bondye, Bondye ap ban mwen. Lè ou gen konfyans nan li, men ou pa vle fè volonte. M gen m fè sa. Ebyen, ok. Ebyen, bon, m p ap tèlman rete anpil non, paske papa m si tèlman m te vin fè ti koze a la pou m te ka, pou li te kapab, bon, pou li te kapab bliye tout bagay. Kounye a la m pral retounen lakay la, li pa tèlman pale anpil. Bon, nan sans m santi w trè, trè tris. Pa pito m te fè w ti soti al fè yon ti pwonmnen avè m jis. Non, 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 non. Kite m di sa w di la, kite m di sa w di la. Jis al gade ti sinema, jis pou w ka santi w yon ti fason. Non, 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 sa w di konsa. Sa pa bon anyen, cheri, sa pa anyen. Fè sa non. Ebyen, ok, m pa dakò. M avè l, m ale, m ale. Sista pitit. Anfòm sista e ou menm? Mezanmi pitit m pa janm tande w nan peyi sa w fè? Ah ou konnen m la sista, koze pòt legliz pa ouvè la, moun pa wè moun. Mezanmi legliz pa vle fonksyone men bon m pa bezwen di se legliz men paske si lalwa nan anba lalwa n ap viv mezanmi nou pa ka abandone lalwa. Kòm tande yo bay 2 ti jou toujou men legliz poko vrèman ouvè. E vre? Non. Mezanmi, kisa n ap fè nan peyi? Enben, n ap priye lakay, mande Bondye fòs. Tèt chaje, sista. Bondye beni nou, pas. Bondye beni nou. Kòman w ye? Amèn, pastè. Nou konnen nou la konsa nou la. Kòman aktivite a ye pou pastè? Tout bagay anfòm. Bon, mezanmi, pastè, men malerezman kowonavis deyò, menm pase ou pa pase wè nou pou ban nou lapriyè. Apèn pase m pase wè nou la paske ou konnen kijan bagay yo ye. E maladi deyò, se ke nou pa ka soti vre, men kounye a legliz la ouvè, nou te fonksyone dimanch lan, tout bagay nòmal. E vre, epi mwen m pa t konnen sa paske mwen m pa t ale legliz paske m pa t jwenn moun ki te ban m notis. Menm mwen sista m pa t konnen. Ah bon. Ou pa t konnen bagay konsa? Non. Hey! Mwen m pa konnen bagay konsa pa vre. Mwen nan bouch pèp, m tande yo di fèmen se pa yon bagay m a de je m. Oh, vwala, m kontan wè nou wi. E kisa nou vini fè la, bay? Bon, malerezman, ti mache n ap fè paske ou konnen nou chita lakay la, kò nou vrèman nou fè nou mal, nou pa n ap vini sou plas la la, pèp la fè ti mache. Ah, m ta swete nou priye fò paske dyab la vrèman anraje deyò a. Wi, wi, sa di a se reyalite. Dyab la fè ravaj deyò a. Dyab la anraje deyò a. E sa akoz tou anpil moun chite wi akoz de kowonaviris sa. Non, tout moun ki chite a, se ke yo pa t gen lafwa fon nan Bondye vre. Amèn. Men, m konnen avèk konfyans nan Bondye, nou menm ki gen konfyans nan Bondye, m konnen n ap rive kanmenm. Fò nou ta bat pou nou reyisi wayòm syèl la, paske deyò a pa gen anyen nan li ankò. Gade valè moun k ap mouri, si nou pa mouri, se yon gras Bondye fè nou. Mezanmi, m di Bondye mèsi paske m pa pami mò yo, men se yon gras. Anben oke, m pa ta swete nou rete twò Non, pa si tèlman, pa si tèlman. Anben oke. N ap ale nèt kounye a la. Anben oke, ala gou. Anben n ap. Oke, m kontan wè nou. Oke, mèsi, pas. Oh Jezi, gade jan m ap byen pase. Akoz de Seyè. Kounye a m pa konnen kòman Nathaëla ye. Mwen m ap byen pase la. Li gon sèl pòz eklerez l ap vann. Li pa ti eklerez li p ap vann. Depi m mete rad mwen li toujou gon bagay l ap di fè pil enstera. Li toujou vle pou m menm jan avè l nan kay la. E papa m vle gen lajan. Papa m di l ap mete l deyò. Si l te mete l deyò, m ta kontan, m bezwen alèz nan kay la, m bezwen fè mizik mwen, gen pafwa m bezwen antre a zanmi m pou m al bwè, m t ap byen kontan pou yo mete l deyò. Li pès twòp, m depeste mwen menm nan. Nan wè mwen menm menm, elas pou tifi sa. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman ou ye, anfòm? Trè byen, gras Bondye. Chita ou fè la. Non, m pa mwen sèl non. Se vre. Èske si te jwenn yon moun ki te akonpaye w, sa pa t ap mye? Non. M pa fin aksepte. Se vre. Poukisa ou pa fin aksepte? Ou vle di ou selibatè? Wi, m selibatè. Paske m se yon moun k ap viv kontantman. M pa renmen menaj, tout sa yo, ou konprann? Paske m sonje m te rankontre yon frè ou tèlman ap brile lespri m. Se vre? Wi. E poutan piti, pa egzanp, kisa w ta vle di m? Bon, plis, m t ap di w m renmen. Ou renmen m? Wi. M pa nwi pou m ta mennaj avè w non. Men se kisa ou pral posede m, kisa w pral ban m manje, paske m pase maten m wè w nan zòn nan ou toujou chita w ap jwe domino. M pase aprèmidi ou toujou chita w ap jwe domino. Ak kisa w pral jere m? Bon, se, ou pa gen dwa panse konsa, paske e mwen menm kòman m fè viv? Bon, sa ka rive, ou viv sou kont Bondye, men lè w vin gen yon fi, li pa menm. Ebyen, m swete, m panse ke Bondye ka ede m plis, paske lè se mwen sèl mwen, si Bondye gen kab avè m, m panse li ka ede m pi plis. Ah, m pa aksepte nan pawòl ou an. Se vre? Wi, m pa aksepte nan pawòl ou an. Bon, jis ou ka di m pou ki rezon, sa k koz ke w pa aksepte nan pawòl mwen? Pa do kole sou mwen, se mwen menm m pral viv ansanm avè w. Bon, m ta swete ke pi gwo panse konsa, paske ou wè moun, ou pa konn moun. E ou wè m nan lari a, ou ka mal jwe domino bèl sa yo, men ou pa janm konnen dè enfòmasyon de mwen menm. Wi, m konn enfòmasyon de ou. Se pa zanmi Chandebès la? Wi, m se zanmi Chandebès. Oh. M rekonèt Sondebèth trè byen, paske Sondebèth, li renmen sè m, li renmen gran sè m nan. Bon, petèt m pa kwè se Sondebèth ki ta pale ansanm avè m, men dabò ki pratik mwen. Li pa pran atik ou? O bon, jèn gason, li jèn gason pou l ta pran atik de ou. Bon, jis sa, li konn ap konvenk mwen pou m mennaj avè l. Se mwen menm ki di non, m jis pa apresye w, epi m pa renmen w. Bon, e, eskize m wi, ou ka jis, ou ka mete nimewo telefòn ou, silvouplè? Non. Pou m pa renmen w, pou m al fè w kado nimewo telefòn mwen? Pou al pèsiste m sou telefòn? E se pa m pèsiste w, jis m te ka jis renmen w, m mande w kòman w ye. Non, m pa dakò. Wi, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Non, m p ap kapab. Paske m pa apresye w. Se vre? Non. Bon, petèt sa pa bon pwoblèm, ou ka jis ban mwen. Dèfwa m ka rele w, m mande w kòman w ye. Non, m jis pa vle pou al pèsiste m sou telefòn. Se pa nan stil m pèsiste, ou ka konprann? La m chwazi renmen w, m wè w se yon bèl timoun. Wi, pandan m bèl timoun nan, ou bezwen jis vin. Action. Kòm w ap plede mande m nimewo telefòn mwen, w ap pèsiste m, epi m jis p ap ka ba w nimewo telefòn mwen. Mwen ale tande, babay. Oh! Mesye, lavi a tèlman chè, m pa konn kisa pou m fè nan lavi sa a. Gen de twa timoun, timoun yo kòmanse gran nan men m, m pa konn kisa pou m fè. Pa gen travay, maladi nan kò m, lanmò anba pye, fòde m ta mouri pou m ta kite bagay pou timoun yo. Genlè jan m panse a la, genlè m ap mete kò m deyò. Bon gen nan yo, se levanjil yo renmen. Se yon sèl ki met tèt afè andedan kay la. Michaela li menm se levanjil la li vle. M pa konn kisa pou m fè andedan kay la nan moman sa. Paske m vin rive nan yon sèten moman kounya la, m pa ka mouri pou m pa kite bagay pou timoun yo. Lè si yon nèg vin pran yo, ou pa pral di, papa w te mouri, li pa t kite byen pou ou, li pa t kite anyen pou ou. Apa fò w pase mizè, fòde m ta mouri m ta kite byen pou timoun yo pou le moman. Nan moman sa jan bagay yo vin pase la, m pa konn kisa pou m fè. Genlè m ap jete kò m yon lòt kote m pral chache travay pou m kite byen pou timoun yo. Lè m mouri, pou gason pa voye afè yo deyò, pa kritike yo, pou yo mouri yo jwenn yo gen byen. Kite m met kò m deyò m al chache bagay pou m ka.